Rapidman ankò, enjenyè Enzo, nou tounen e pale de ti koze modèl leadership. Jisteman, e nou kontan nou retounen vin jwenn ou, n ap sonje ke w ap swiv Kisa Leadership Ye sou Haïti Connexion. An nou rapidman moutre nou modèl klasik de leadership ki genyen yo. Nou di modèl klasik jisteman paske genyen anpil lòt modèl ke w pral wè, men klasikman yo kenbe 3 modèl sa yo kòm modèl klasik pou etidye kesyon leadership. E se jisteman sa ke nou pral kouvri avèk nou la. Premye modèl la ki se yon modèl ke yo rele laissez-faire. Laissez-faire. Modèl laissez-faire lan li menm se jan mo an di l lan, laissez-faire. Di kite bagay yo ale. Se yon modèl ki jeneralman kreye diskisyon paske gen de fason kapab wè e gen de fason kapab konprann leadership ki konstwi sou modèl laissez-faire lan. E kisa li ye anfèt? Se ke lidè an li bay ekip lan latitid pou ekip lan deside. Se kòmsi li pa efase l totalman paske li ansanm avèk ekip lan detèmine goal yo, kote nou prale, les buts. Epi kounye an li pa twò entèveni nan aksyon ke ekip la pran pou mennen travay lan vè bi sa. Sa se yon fòm dotonomi bay ekip la? Definitivman. Nou kapab mete jisteman mo sa la a. Li pèmèt ke, men nòmalman sonje ke genyen, se yon manchèt a de, ki file sou de bò. Paske lè w bay otonomi a moun ki genyen konpetans, ekspètiz pou mennen travay lan, pa gen okenn pwoblèm. Vwala. Sepandan, lòske ou bay otonomi a moun ki manke oubyen pa genyen. Medyòk. Ki enkonpetan. Nou ka di medyòk, ki enkonpetan. Gen medyòk, nou fò n di mo a, se gen moun medyòk. Li klè. Lòske w bay otonomi a de moun ki nòmalman pa metrize travay lan, ki pa pran bi ke nou genyen an a bra l kò e ki pa pataje li, moun sa ou pral rann kont ke li ba w yon ekip ki p ap mache. Ok. Ok? Donk, an Ayiti nou genyen, ou pral fè miz an kontèks, ou pral fè miz an kontèks lan pou nou. An Ayiti nou genyen pwoblèm sa a. E li konn rive ke ou gen de lidè, lidè an pa fè l antoure l de moun ke l konnen kapab vreman, epi malgre tou l kite medyòk li yo ap aji. Ok. Ou konprann? N ap tounen sou sa talè. Se premye metòd, premye modèl, padon, de leadership ki genyen, le laisser-faire. Dezyèm modèl lan, le fèt ke modèl sa a, se pa modèl ke yo twò itilize vreman, donk, yo evolye avèk yon dezyèm modèl ke yo rele tranzaksyonèl. Modèl tranzaksyonèl lan, jan mo an di l lan, se yon modèl kote, anfèt, yo rele l modèl dirèk. Se yon modèl klasik ke Weber te kòmanse eksplike kisa l ye. Li di ke modèl sa a, se yon modèl ki pèmèt ke lidè an, li jwenn rezilta rapid. Ok. E di lè w bezwen yon travay fèt vit nan short term, nan kout tèm, ou itilize modèl sa. Poukisa? Paske li baze sou tranzaksyon. Ban m rezilta, m ap ba w, m ap ba w. Donk, se sa k fè jeneralman, pou m di ke li baze sou sa, sou tranzaksyon, sou tranzaksyon avèk echanj. Men li kanpe, pratik li kanpe sou sa yo rele rekonpans, rewards. Rekonpans ak pinisyon. Rekonpans. Sa vle di kisa? Sa vle di, lidè an, li defini kisa m vle kòm rezilta. Epi l ba w travay la. Ok. Kounye a li di w, m ba w yon deadline pou ban m rezilta sa. Mentnan, si sa rive ke w pa kapab bay rezilta a, yo pini w. E dèke w bay rezilta a, yo rekonpanse w. Èske pa anpil nan sektè politik la, paske m wè sa ap mache byen nan sektè biznis prive, men sektè politik la, y a moun sa yo rele otokrat yo, teknokrat yo, teknokrat, dizon. Alò, m pa konn si m ka rele yo teknokrat vreman, paske yo itilize l nan anpil lòt endistri, tankou nan spò pa egzanp. Modèl sa mache anpil anpil nan spò paske ou bezwen ke, sèl sa ou bezwen lè w ap antre nan yon ekip, se rezilta. Donk ou itilize yon modèl konsa. Donk ou pa rele teknokrat isi la, ou pa rele otokrat isi la, ou pa vle mete. M pa vle, jisteman, jisteman. Men non, sa se dezyèm modèl lan ki trè dirèk, ki lòske w ap aplike l, jan m sot di an, lidè an li pa twò kè de ekip lan. Se rezilta l li bezwen. Ou konprann, li pa twò care de kijan ou ye, kijan fanmi ou ye, kòman sa ye lakay ou. Li pa bezwen konn bagay konsa, se jis ban m rezilta. Jan w te di a la, men modèl sa gon I don't care tou de rezilta. Men li klè. Ou ka ban nou ti limyè sou sa. Bon, gen mizik ki fèt, gen anpil modèl I don't care, e gen anpil, nou pase nan modèl naje pou sòti, e si n ale pi ba menm plumen lapoul. Plumen lapoul, pa kite l kriye. Pa kite l rele, konprann? E nou pral pi devan, kite peyi mache. Paske toutotan ke lidè a, li sou pouvwa li, li gen yon lese yo fè e lese yo di tou, paske li pa panse ke rezilta oubyen pa rezilta, li pa sa ki bay la, se kite sa mache. E m kontan ke w avanse pwen sa a. Li klè ke nou dwe eksplike a jèn k ap swiv nou yo patikilyèman ke lidè ke w ap chwazi, kèlkeswa metòd ou modèl de leadership ke li vle itilize an, fò w asire w ke se byen kominote an li vle. Paske li trè danjre lòske ou gen yon lidè ki non sèlman pa care pou kominote an, ki medyòk li menm, epi ki fè antoure l de medyòk, epi li non lese ale, lese fè. Donk jèn nan pa gen chans la menm. Definitivman. Paske nou, e petèt nou menm nou gen 10, 15, 20 tan, nou ka jwenn yon djòb, men yon jèn ki fèk fini etidye nan sistèm sa, li pa gen chans. Sitiyasyon ekstrèmman, ekstrèmman konplike. Paske omwen, kontrèman avèk sa, si w pa fè travay ou la, ou ka revoke w, si w fè l, ou jwenn yon bon lajan. La, depi w la, w la. Egzakteman. Modèl sa, li bon pou pèmèt ke nou jwenn rezilta. Sepandan, li, akoz fristrasyon ke l kreye nan, paske lidè an di. Li pa gen yon kominotarism. Egzakteman. Lidè an pa genyen sa yo rele anpati. Sa m santi se yon, ou sonje nèg stalinis yo, leninis yo. Se rebèl. Se, vwala, se mouvman kominis, sosyalis, lè nèg sa yo te nan bout di, se swa ou ban m tan rezilta nan pwodui a oubyen Nò Koreya, Kore di Nò oubyen Men antrepriz prive yo, antrepriz prive yo kalke anpil sou modèl sa a pou yo jwenn rezilta. Li byen mache nan prive a. Egzakteman. Paske jan nou fò n ensiste sou li, se yon modèl kote lidè an, li pa twò nan afè santiman. Ou pa nan zanmitay, ou bezwen rezilta, ou bezwen pwofi, ou bezwen lajan, se pa sa. Donk, si w bezwen rezilta rapid nan yon ti tan kout, ou bezwen yon lidè ki se yon lidè tranzaksyonèl. Ann vin tande twazyèm modèl. Twazyèm modèl lan ki se modèl ki pi kouran jodi an nan tan sa yo la, paske klasikman yo estime ke se modèl ki bay lidè ki pi efektif yo. Yo rele l transfòmasyonèl. Ah, ala koze. Anpil bagay moun aprann wi. Nan twazyèm modèl leadership ki rele leadership transfòmasyonèl lan, jan mo an di l lan, li baze sou le fèt ke lidè an, li ansanm ak, li prèske fonn avèk ekip lan pou yo avanse ansanm vè bi ke yo fikse ya oubyen fikse yo. Epi lidè sa li tankou yon imaj ideyal pou ekip lan. Se di son moun ki prèske ideyalize, yo wè l tankou yon modèl. O pwen ke, trè souvan w ap wè ke manm ekip yo, yo anvi vin tankou lidè sa. Sonje nan peryòd Michael Jordan ap jwe baskèt, lè w al Ayiti, ou jwenn yon pakèt ti mesye k ap jwe baskèt nan kwen yo avèk mayo 23 Orlando yo, paske yo anvi vin tankou Michael Jordan. Se sa m te ka rele yon chanjman. Egzakteman. Yon chanjman, e tankou Si n ap pran lidè sa nou pa manke an Ayiti non. Pran Dessalines pou n kòmanse, Toussaint Louverture, Henri Christophe, n ap pran Estimé, Dumarsais. Dumarsais Estimé, e Charlemagne Péralte, se yon lòt gwo towo nan jis jounen jodi a, se yon eksperyans ke nou dwe. N ap gen, m espere ke n ap gen tan pou nou kouvri anpil, anpil gwo towo. Men menm resaman la, pa gen anpil lidè tankou Maniga, nou pale de li, nou pale de li. Pale wi, men èske nou kapab mete Maniga nan nivo lidè transfòmasyonèl akoz jisteman de eksperyans ke l pa gentan fè avèk, paske Bon, sa vle di l pa gentan pwouve l. Jisteman, teyori an se youn, men ale sou teren e pratike bagay lan se Ah bon, se pou sa gen lòt non m ta pral di, m p ap di l ankò, paske vrèman, e sa ki enpòtan, jan w di a la, paske il y a les promesses de changement ki pa reyalize. Ke se fòt moun nan ou pa, Koudeta ou pa koudeta, se ke pwomès ou fè a. Lidè an, you get things done. Se sou rezilta. Jisteman, e di ou pa annik vin la ou di ou se lidè. Men si se pou sa, nou gen pwoblèm lidè. Men definitivman, se sa m te di nan. Paske nou gen anpil pwomès chanjman. Non men, ban m di w, anfèt, brase lide sa a, se objektif lan sa. Se pèmèt ke, paske o debi n te di ke pwoblèm Ayiti an se pwoblèm resous ke li ye, se yon pwoblèm de leadership. Paske nou gen kòb nan peyi an, gen moun nan peyi an, e nou gen tan tou, ki se 3 pi gwo resous ke yo itilize nan jesyon pwojè a. Donk, di tèt ou ke pwoblèm nan, se yon pwoblèm leadership. De moun ki vini, ki defini yon vizyon, epi ki enspire moun yo pou jwenn ak yo, pou yo trennen yo vè vizyon sa. Donk, finalman, e modèl transfòmasyonèl lan, se modèl ki plis itilize ces derniers temps. Sa vle di, èske yon lidè ka jis transfòmasyonèl oubyen l ka. Non, non, non. Mèsi anpil pou kesyon sa, fò n klarifye pwen sa. Modèl sa, se, li pa fije pou yon lidè. Yon lidè ki la, gen dwa la tou, gen dwa la tou. Anfèt, yo pale de leadership sitiyasyonèl. Sa vle di, depandaman de sitiyasyon ke w ye, ann di ke w son lidè transfòmasyonèl. Sa vle di, ou koni pou sa, ou care pou ekip ou, ou konn fòs, feblès chak manm ekip ou, ou konn kijan pou mete yo ansanm, etsetera. E w ap mennen yo vè de rezilta. E poutan, gon kriz ki vin poze. Pa egzanp, dife pran. Dife pran nan yon antrepriz kote w ye avèk ekip ou, etsetera. Lè sa a, ou pa ka nan transfòmasyonèl. Ou oblije fòse. Ou la. Ou di moun yo, degaje n soti. Oubyen ou te ka la tou, peyi a lòk. Ou di lese yo fè. Sa ka rive. Sa ka rive kote la ou aktif, w ap bay. Peyi a lòk, ou di kite, kite. Egzakteman. Men sonje, alò sa, ann raple ke sa, e, li vreman enpòtan nan nivo aspè pozitif lan, aspè pozitif lan, e fòk lidè yo an Ayiti aprann antoure yo de moun ki konnen. Kòmsi medyokrasi an. Men m toujou wè sa, anpil gwo moun ki konnen toujou bò kote lidè nou. Non, konnen an, konnen an, m sot di l talè an, e nou dakò sou li, konnen an se pa jis an teyori. Ah, ok. Paske youn nan pi gwo, nou pral wè sa semèn pwochèn, youn nan pi gwo trè ke yon lidè dwe genyen. Ah, ou gentan bay yon ti avansman, ok. Se anpati. Lòske lidè an, lòske li, yon lidè ki pa renmen kominote l, yon lidè ki pa renmen moun ki nan ekip li, ou mèt ba l tout resous ki genyen yo, lidè sa p ap mennen. Non. Ok. Ok? Donk, e m panse ke nou relativman kouvri e modèl ke n te vle, 3 modèl klasik yo. E enjenyè pral rapidman fè yon ti miz an kontèks ayisyen pou nou. M pa konnen si w vle fè sa oubyen si n ap kite sa pou yon lòt sesyon. Bon, m panse nou gon ti tan, nou ka toujou pale. Bon, malerezman, nou pa pran kesyon yo rapidman la, e nou prepare l avan. Men, e nan tip de leadership sa, n ap sonje depi premye moman nan revolisyon nou, avèk lèzòm tankou Pétion, ki te aplike yon modèl sa n te rele papa bon kè, kote ke lè moun nan sou pouvwa, jodi a yo rele sa le populisme, moun nan sou pouvwa li di, lese yo di, sa pa gade l, lese yo fè, sa pa gade l. Nou pral gen lòt moun, yon gwo towo, ki fè nenpòt 27 an anpir sa se Duvalier père. Lè w pran li, tan l pase avèk pitit li, nou panse misye se yon nèg nou ka mete chita nan lidè transaksyonèl la. Nou ka mete nèg tankou Castro, nou ka mete nèg tankou Obama, Martin Luther King. Estime. Estime, fò nou toujou pale de towo sa, nou ka mete yo nan lidè transfòmasyonèl la. Donk, jan w te eksplike l la, yon lidè, nan yon moman done, l ka vrèman vini avèk chanjman, pa sèlman pwomès de chanjman, de chanjman reyèl, men lè yo rive vrèman opozisyon ap ba yo pwoblèm, se swa yo fè yon deal, oubyen yo bay. Men, antouka, n ap rapidman rezime pou ou jodi a, e nou kouvri anndan sesyon Brase Lide ke n ap fè sou lidèchip lan. Nou sot kouvri ansanm avèk enjenyè, ansanm avèk ou, 3 modèl klasik de leadership ki se laisser-faire, kote lidè an li pa twò entèveni anndan travay ekip lan. Tranzaksyonèl, kote lidè an li la e l ap monitore, l ap bay, sepandan monitore se pou l kapab verifye ke rezilta yo atenn nan tan ke l te fikse an. Oka ou ou pa bay rezilta, ou resevwa pinisyon. E oka ou bay rezilta, ou resevwa rekonpans. E finalman, modèl ki pi kouran ke moun plis fè dyòlè pou li jodi an, ki se modèl transfòmasyonèl lan, kote lidè an, li fonn nan ekip li, li ede ekip li, li chache konnen manm ekip yo, kòmsi li pratikman fè yo konfyans, ansanm yo defini objektif yo, epi yo ale mennen tèt yo ansanm ak ekip lan vè chanjman ke yo te defini ansanm nan. Donk, mèsi anpil paske w te avèk nou jodi an. M pral kite enjenyè a di dènye mo sou nan kou jodi an. M espere ke n ap poze n kesyon yo e n ap reyaji. Fè nou sijesyon ke nou estime ki nesesè pou amelyore prezantasyon an e de manyè ke a la fen chak nan nou kapab rive jwenn, rive devlope sans de leadership ki lakay nou. Mèsi anpil, enjenyè. E rapidman n ap fè w konnen ke ou menm k ap gade a, ou menm ki pral voye ti kòmantè la, ki pral poze kesyon, oubyen ki pral ban nou ti enfòmasyon ki ka ede nou fè sa mye, ou se youn nan lidè, petèt se yon lidè, sa n rele a, ki poko devwale, ke moun pa konnen. M ap raple w nan jan m te di a nan demistifikasyon, gen de bagay pou pa kite, gen de kesyon y ap poze w, pou pa kite kesyon sa a frennen w nan wout lidèchip ou. Lè y ap mande w kote w sòti, lè sa pi devan nou pral wè se ou pral di moun yo kote w prale. Lè y ap di w moman yo difisil, w ap di se sa k fè ou menm kòm lidè, nou menm nou dwe chwazi dè lidè pou fè demen si Dye ve moman yo pa difisil menm jan. Lè yo pral di w kiyès ou ye, ou pral di monchè, ban m yon chans pou konn kiyès mwen ye, kisa m ka fè pou peyi a. Donk, ann vanse, pi devan nou pral antre nan karakteristik lidèchip yo avèk enjenyè Enso, e nou swete ke enfòmasyon sa n te pataje a itil ou, pataje l avèk yon lòt moun, e ansanm ann chita aprann, ansanm ann kreye yon lòt tip de lidèchip, ann aprann dekouvri lidèchip lakay pa w pou w ka konprann sa k yon lidè, demen se lè n ap chwazi lidè, n ap chwazi pi bon lidè. Mèsi anpil, se te Enjenyè Rodler Mazor ki te pase ti moman sa e a byento. Enjenyè Ernso Mele, mèsi yon fwa ankò paske w avèk nou. Nan pa lontan, n ap prezante w karakteristik lidè yo. Mèsi paske w te la. N a wè byento. E sonje w te sou Haiti Connection, tann lòt epizòd la, l ap vini trè byento. Mèsi, a byento.